Ok, bonjou, bonswa tout moun, mwen ki vin jis la, sa pa bliye abòne epi like paj la pou ka notifye de tout nouvèl kontni ke n ap lage. N ap pati. Nan videyo sa, jodi a nou pral montre w kòman w ka reset Samsung Galaxy J3 Prime, J327 T1. Ok, n ap pati. Pou reset telefòn sa, w ap bezwen 3 bouton. W ap bezwen premyèman bouton pou monte volim nan, w ap bezwen bouton home, epi w ap bezwen bouton power. Bon, ok, m pral dispoze telefòn nan, epi m pral tou montre nou kòman nou ka reset telefòn nan. Se bout men w sou bouton power a, yon lòt sou bouton volim nan, epi youn sou bouton home nan. Ok, w ap reset li a 2 men. Ou peze tout ansanm, li pral afiche yon paramèt, ok. Depi ke li afiche paramèt sa, sètadi ke l ap monte sou mode recovery. Ok, n ap avanse. Kounya nou pral itilize les touches de manipulation. Touch eksteryè yo, nou pral itilize yo pou nou reset li. N ap tann li afiche paramèt la ba nou. Ok, se ok, li afiche paramèt la la, ok. Men sa n ap fè kounya la, nou pral itilize touch volim monte epi touch volim desann. Jisteman pou nou ka kontinye ak pwosesis la. Pa bliye abòne epi like paj la. Ok, n ap desann, n ap desann, nou desann sou factory data reset. Wipe factory data reset, nou peze bouton power a pou n seleksyone l, nou wè. Bouton power a, m peze l, li seleksyone l, ok. Kounye a nou pral desann nan opsyon anba ki se yes la, n ap itilize volume down, n ap peze volume down epi l ap desann nou nan opsyon sa. Yes. Epi kounye a n ap itilize ankò yon fwa bouton power a pou nou kapab seleksyone. Nou wè. Kounye a la, li pral mande nou pou nou reboot telefòn nan. Ok. Kounye a nou itilize bouton power a ankò pou nou reboot li. Ok, nou seleksyone a bouton power a. Epi n ap fè yon ti tann, l ap redemare epi pou l reset nòmal. Finalman ke l fin reset, kounye a la, mwen menm, m pa kite tout pwosesis yo. Finalman ke l fin reset, l ap demare, li p ap demare rapid vit konsa, se mwen menm ki fè koupe videyo a, pou m ka demare l byen rapid, pou m ka fè nou wè sa m ap fè nou wè. Epi kounye a la, li pral mete w sou entèfas grafik telefòn nan, pa nan meni non, li mete w sou entèfas grafik telefòn nan. Entèfas grafik sa, se pati kote ke li bloke sou ID a. Mèsi, abòne paj la, epi n ap tounen yon lòt fwa nan yon lòt videyo.